Nou abitye tande gwo deba divès kote sou sa fanm ka fè ak sa fanm pa ka fè anndan legliz. Wi, reyèlman, Labib di kisa fanm dwe fè ak sa yo pa dwe fè anndan legliz. Men, èske nou kapitalize nou sou sa ki enpòtan yo osinon sa ki konsène sali fanm yo reyèlman vre? Nan videyo sa a, nou vin pale w de 5 bagay yon fanm pa dwe fè, menm nan rèv, daprè Labib. Derespekte mari w. Nenpòt fanm ki pa respekte mari l sipoze kanpe nan tout aktivite legliz la. Paske Bib la mande pou fanm soumèt anba mari l. Kèlkeswa pozisyon oubyen wòl fanm nan nan legliz la, Bondye mande l soumèt anba mari li. Bay mari w anbago. Bib la di kò fanm nan se pou mari l, menm jan kò mari a se pou madanm li. Si se pa pou koz maladi oubyen kèk lòt pwoblèm ki mande sa, madanm nan pa gen dwa refize mari l. Si madanm nan refize mari l san okenn koz valab, legliz la sipoze kanpe l nan tout aktivite. Briganday, limenna, gran valiz. Depi fanm nan ap mennen movèz vi epi li pa aksepte chanje, moun konsa ka toujou vin legliz la, men li sipoze kanpe nan tout aktivite legliz la tankou bay ofrann, patisipe nan sentsèn, pati dèyè moun nan misyon elatriye. Tripotay, renmen zen. Legliz la ta sipoze sanksyone moun k ap fè tripotay menm jan ak moun k ap mennen movèz vi. Tripotay se ministè nimewo 1 Satan. Bib la rele Satan akizatè epi li di moun ki amize l nan bay manti se pitit Satan. San disiplin. Ni fanm ni gason ki pa gen disiplin sipoze kanpe nan tout aktivite legliz la. Tout enstitisyon gen prensip. Legliz pa savann, moun pa ka fè sa yo vle ladan l. Dayè, depi yon kretyen san prensip, syèl ou menase. Èske w pa wè gen anpil lòt bagay nou pa site? Wi, nou fè plas avèk ou pou w vin ogmante lis la nan kòmantè a. Èske kretyen ka fè sinakwa? Nou abòde kesyon sa a nan videyo ki parèt agoch la. Klike pou w al gade l. Si w pa t ko fè sa, klike sou logo a adwat pou w abòne. Si w te renmen videyo a, ba l yon like. Pa bliye, ou ka poze nou nenpòt kesyon nan kòmantè a, n ap vin reponn ou touswit.